ak egzekitif la, yo chak sou bò pa yo, mete enterè peyi a devan enterè pati, klan, gwoup, klas ou endividyèl yo, nan ankouraje chita pale ant diferan sektè nan sosyete a pou n rive jwenn yon antant pou soti peyi a nan kriz sa li tonbe depi kèk lane. Chay peyi nou, Ayiti nou, lou, li lou anpil, men li pa fouti pi lou ke fòs nou tout ansanm. Ensemble, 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 jusqu'à la victoire finale, met men, pran desten nou an men. N t ap koute la sekretè jeneral pati Rasanbleman Demokrat Nasyonal Pwogresis yo, Eric Jean Baptiste. Sendikalis Paul Lolo Chéril salye desizyon chèf leta ayisyen an pran pou nome 9 manm konsèy elektoral pwovizwa a k ap genyen pou òganize eleksyon nan peyi a. Ansyen dirijan CTH la ki t ap reponn kesyon radyo Tele Ginen lendi 21 septanm lan fè konnen la eleksyon nesesè pou renouvle pèsonèl politik la. Se deja yon trè bòn desizyon de la part du président de la République lè li chwazi e fè konsèy elektoral la. E m panse yon nèg ka di sa w vle, prezidan an pa genyen lòt vwa, li pa gen lòt wout devan l, li pa gen lòt bagay ke l ka fè. Li te ale nan eleksyon, li vin prezidan, e konstitisyon an di men kòman pou moun pran pouvwa, se atravè lèzeleksyon, e a se moman la, li menm li konnen li gen pou devwa òganize eleksyon. E eleksyon se tout yon pwosesis, e pwosesis la li kòmanse par le choix des membres du comité, du conseil électoral provisoire, ki yo menm pral genyen responsablite pou òganize eleksyon. Sa se yon premye aspè ke nou bat bravo pou li, e nou panse, odela de moun kab ke yo menm yo pa nan eleksyon, tout kalite bagay, etsetera, men nou menm antan ke sendikalis eksperimante, ki toujou patisipe nan gwo desizyon sa yo, e si w vle, pandan, sou menm kesyon sa, si m ka fè yon ti rapèl patisipasyon diferan sendikalis ki, depi 90 k ap patisipe nan konsèy elektoral, si w vle m ka fè l pou oditwa la, m panse ki ekstrèmman enpòtan. Premye sendikalis ki te reprezante sektè sendikal la, se te Jean Francisque Mérizier, ki te nan CTH, ki te òganize eleksyon kote Jean Bertrand Aristide te eli kòm prezidan de la Repiblik avèk 60 e kèk pousan. Dezyèm sendikalis ki te vin reprezante sektè sendikal la, se te mesye Jacques Belzin, ke w konnen an de okazyon, ki te, premyèman, yo te chwazi l pa yon gwoup sendika, e answit, yo te gen pou yo al rekondwi l, swa li menm ou lòt, e ankò, sèt regwoupman sendiko te resevwa envitasyon de la part du président de la République, dès lors, se te Préval, prezidan René Préval, e sou sèt regwoupman, se kat, avèk anpil difikilte, ki te rive rekondwi Jacques kòm konseye elektoral. E twazyèm nan, se Loudedit Joseph, ke w konnen tou resamman la, ki te reprezante sektè sendikal la, ki soti nan CNEH. Sètadi gen de deja ki soti nan CTH. Josette Dorcély, se ankò manm FENATEC, manm CTH. Sètadi ke CTH deja gen twa reprezantan, twa moun ki reprezante sektè sendikal la ki soti anndan CTH. E finalman, senkyèm nan, se Patrick Numa, ki soti nan OJIT, ki soti nan tou FUTRA, ki se yon fwon sendikal ki nan transpò, ki li menm pral reprezante sektè sendikal la. Sa vle di, pou sa m fè remak sa, se ke ou pa janm jwenn totalite, inanimite anndan sektè sendikal la sou yon chwa. Sa pa janm egziste, oke? Sa pa janm egziste, men de tout fason, lè chwa a fèt, sendika yo pa souvan konteste l. Yo pa souvan konteste l paske yo rann yo kont ke se konseye elektoral la ki gen sèt responsablite pou chita avèk tout sendika yo pou omwen montre yo ke se reprezantan yo li ye e yo akonpanye l, li ofri yo kolaborasyon yo, mande yo kolaborasyon yo pou yo kapab akonpanye l nan gwo tach li konfye a li a, paske lè l fin soti nan sendika, li pa sèlman yon reprezantan sendikal, men se yon konseye elektoral ki gen lobligasyon, ki gen laresponsablite òganize eleksyon pou tout peyi a avèk les yeux bandés. Malerezman, moun yo pa twò kwè nan kesyon zye bande a. Paske mwen menm se la m kwè, se la m kwè onètman, kèlkeswa moun ki ta chwazi e mwen menm pou al reprezante pa egzanp nan yon pòs osi enpòtan konsa, ou pa bezwen konte sou mwen ke m pral fè eleksyon pou ou. Paske m pa gen dwa sa. Nan sa ke mwen menm mwen patisipe aktivman yo, m ap ba w de eksperyans. Se te Jacques Belzin sou Préval, sou prezidan Préval. Prezidan Préval te ekri sèt regwoupman sendiko dalò. Lè m di sèt regwoupman sendiko, se de santral sendikal a karaktè nasyonal e de òganizasyon sendikal ki regwoupe yo nan yon regwoupman. gwoupman ki gen anndan l plizyè santral sendikal. Men tay santral sendikal yo konn fè ke yo menm a yo menm sèl, yo konstitye yon regwoupman. Lè sa a, nou idantifye 7 regwoupman sendiko ki kouvri tèritwa a. Sa pa di ke tout sendika nèt ladann non. E, men gen kanmenm yon reprezantativite nasyonal ke pèsonn pa ka konteste. E lè nou resevwa 7 lèt sa yo, 7 regwoupman yo chita ansanm, en, atansyon, nou chita ansanm, nou reflechi, nou di, nou antann nou sou kritè de chwa yo. Plizyè kritè ke nou antann, kritè de chwa yo. E lè nou antann nou sou kritè yo, epi finalman, moun prezante kòm kandida, e chwa a tonbe sou 2 moun, pa egzanp, sou Préval, se te 2 moun ki te, minorite a te chwazi yon moun, majorite a te chwazi yon moun. Moun minorite a te chwazi, ki te, li menm li te tonbe lè l rive nan Palè Nasyonal, paske Préval te chwazi 2 moun, nan 2 al pran youn, se te Jacques Belzin. Men, pwoblèm nan, lè pou yo rekondui ankò konsèy elektoral la, ou sonje Gaillot, Dorsainville, bagay sa yo, ou sonje bagay sa yo, e prezidan ankò te ekri 7 lèt a 7 regwoupman. Lè nou resevwa lèt yo, ankò nou tout reyini. Men, batay pou rekondui Jacques la pa t osi fasil ditou. Lè m jwenn 3, lè m jwenn Loulou, pèsonèlman, lè m batay nou jwenn 3 regwoupman, li te difisil pou n te jwenn katriyèm nan. E se te Rethès Réjouir, de regretté mémoire, ki gen UACSH, lè m al kote misye sou Bwa Bèna, epi misye di, monchè, m pa t ap fè l non, men pou ou m ap fè l. Epi misye bay katriyèm siyati an. Sa vle di gen 3 moun ki pa dakò. 3, pa 3 moun non, 3 regwoupman ki pa t dakò avèk Jacques Belzin. Men 4 regwoupman dakò. Bon, resaman, Joseph Dorcély, patikilyèman sou eleksyon ke Privert te òganize, mwen menm, mwen pa t genyen anyen kòm enfòmasyon, mwen fèk te tande l. Bon, m pa t oblije gen tout enfòmasyon tou, paske m pa t anndan estrikti konfederasyon an, men kanmenm, se kèk òganizasyon sendikal kanmenm ki te voye Joseph Dorcély. Nou t ap koute sendikalis Paul Loulou Chéry. Gen espesyalis nan devlopman politik la Stanley Lucas ki mande nouvo manm KEP yo pou prepare yon kalandriye elektoral k ap pèmèt eleksyon yo òganize rapidman. Analis politik la ki t ap entèvni nan emisyon Dekonte sou Radyo Tele Ginen, li fè konnen òganizasyon eleksyon yo se yon egzijans konstitisyonèl pou renouvle dirijan yo nan rejim demokratik. Yon fwa CEP a enstale, premye bagay ou pral gade se l'organisation du conseil électoral. Sa vle di ke 9 manm yo pral planifye, òganize sa yo rele yon modus operandi. Kòman yo menm 9 manm konsèy elektoral la pral fonksyone. Koulye a, ou pral gen de konseye k pral gen de responsabilite espesifik. E apre sa, ou pral gen sa yo rele ranfòseman de biwo e sèvis santral yo. E fò yo striktire, fò yo òganize. E nan biwo santral la, gen yon ansanm de direksyon e de sèvis. Donk, fòk yo nonmen yon direktè egzekitif. Anba direktè egzekitif lan, gen plizyè direktè e chèf de sèvis. Pral gen yon evalyasyon k pral fèt la. Yo pral prepare bidjè KEP a. Yo pral kòmanse travay sou lwa elektoral la. Yo pral fè fòmasyon pou tout moun ki nan machin elektoral la. Yo pral fè anrejistreman pati politik. E youn nan premye bagay yo pral fè, kòb ke Leta te bay pati politik yo, yo pral mande rapò kisa ke pati politik yo fè ak kòb sa yo. Donk, ou pral gen sa yo rele yon mise en branle de la machine électorale. Se sa ou pral obsève pandan pwobableman 2 mwa, 3 mwa k ap vini la. Epi, dyalòg ant lè pati politik e CEP a pral kòmanse. Jodi a, nan ministè de la jistis, ou gen 200 pati politik ki anrejistre o ministè de la jistis. Èske tou lè 200 pral nan eleksyon an oubyen. Ah, pi fò e bagay ki nan valiz wi Stanley. Pati politik yo ye kanmenm. Tout pati politik jodi a nan valiz. Donk, mwen menm, sa m ap di w lan, se ke gen 200 pati politik ki anrejistre o ministè de la jistis. Donk, ou pral gade pwosesis lan, konbyen ladan yo ki pral patisipe nan eleksyon. Ou gen plis de 6 milyon moun ann Ayiti ki ka vote, ki gen dwa de vòt. Donk, kesyon sa a ke w poze a pa rapò a patisipasyon an, nan dènye 15 an ki sot pase la a, patisipasyon an varye de 35 a 5 pousan an fonksyon de eleksyon an. Donk, sa vle di ke to de patisipasyon elektora o maksimòm, li pa depase 35 a 40 pousan. Nou gen petèt 2 ou 3 eleksyon kote li pi wo ke sa. Donk, kijan pou ogmante patisipasyon sitwayèn nan eleksyon an? E nan politik, gen sa yo rele l'offre et la demande. Nan mitan popilasyon an, gen yon demann. Men pwoblèm ke nou gen an, se o nivo de l'offre, o nivo dè pati politik. Yo pa ofri. Yo pa ofri plis lidè konpetan. Yo pa ofri plis pwogram ekonomik e sosyal. O nivo de lidè oubyen kandida ke pati yo ofri, lè w gade pandan 30 an ki sot pase la a, tèt tout kandida yo pa chanje o nivo elektoral pandan 30 an. Sa vle di ke, apa petèt OPL avèk Fusion ki fè yon jefò de renouvèlman de leadership, tout lòt pati yo, se menm lidè yo ke w genyen depi 33 zan. Donk, akoz de sa, ou gen yon fatig elektoral. Paske lidè sa yo la depi 33 zan. E yo pa ofri anyen de nouvo, anyen denteresan, anyen datreyan. E Fusion fè eleksyon petèt 2 ou 3 fwa. Li te gen Serge Gilles, li vin avèk Victor Benoît, koulye a li genyen Edmond Beauzile. Nan OPL, yo kòmanse avèk Gérard Pierre Charles, aprè Gérard Pierre Charles, te vin gen Edgar Leblanc, m kwè, aprè Edgar Leblanc, vin gen Sauveur Pierre Etienne, aprè Sauveur Pierre Etienne, Edgar retounen ankò. E fò pa bliye ke lidèchip politik ki la depi 33 zan an, li genyen ant 60 e 82 lane. Wè, lidèchip politik ke w genyen koulye a, li gen ant 60 an e 82 lane. Elektora nou an, 70 pousan de plis de 6 milyon moun ki ka vote yo, yo gen mwen de 30 an. E lidè ki gen ant 60 e 82 zan yo, non sèlman yo gen yon pwoblèm jenerasyonèl, men yo pa gen anyen ekonomikman, sosyalman e politikman ki fè ke y atire l. Donk, pou mwen menm, fòk gen yon renouvèlman lidèchip politik lan. Paske gen yon seri de pati, petèt RDNP ki fè yon renouvèlman tou ladan l, men majorite, 97 pousan pati politik yo, se menm lidè ke w genyen depi 33 zan, moun yo bouke avèk sa, yo bezwen yon nouvo lidèchip. Pa rapò a bagay la, fò pa bliye ke youn nan bagay k ap pral enpòtan pou KEP a, se pou sòti kalandriye elektoral la. Nan kalandriye a, w ap genyen pou nouvo konstitisyon an, ki lè referandòm nan ap fèt. E donk, lè w pral nan yon referandòm, konstitisyon an gen dwa apwouve, li gen dwa pa apwouve. Donk, sa fò w tann li, ou pa konn kisa pwodui travay la pral ye. Paske si mwen menm m te òganize, m te youn nan moun ki te òganize dènye referandòm sou konstitisyon an 1987. Donk, pou yon referandòm sou yon konstitisyon, si se yon konstitisyon teknik ke n ap fè, se dè ekspè k ap travay sou li pou al fè referandòm nan, ou bezwen omwen 4 mwa edmi sou sa, 4 mwa, 5 mwa sou li. Donk, si konstitisyon an rejte, sa vle di konstitisyon 1987 amande a toujou an vigè, donk se sou li ou pral fè eleksyon. Donk, KEP a pral pibliye yon kalandriye elektoral ki genyen, 1, òganizasyon referandòm nan, 2, òganizasyon eleksyon lokal, kazèk majistra, eleksyon lejislatif, depite, senatè, e eleksyon prezidansyèl. Donk, sa ba w apeprè yon kalandriye elektoral ki gen 14, 16 mwa. E pi gwo defi ke KEP sa a genyen an matyè de tan, pa ka gen delè elektoral. Sa vle di ke preparasyon lojistik yo pa ka gen erè ladan. Nou sonje ke nan dènye KEP yo, a la dènyè minit, te gen de pwoblèm ki fè ke eleksyon an te an reta. Pa egzanp, preparasyon bilten. Donk, sa vle di ke o nivo de planifikasyon lojistik ke KEP sa a pral fè, li pa ka fè erè nan planifikasyon lojistik yo. Paske lè w pran ant koulye a ke n ap pale la a, ki se 18, 19 septanm 2020, pa rapò a prezidan, 59 èm prezidan an ki dwe prete sèman 7 fevriye 2022, KEP a pa ka gen delè. E fò w mete ladan l 2020, 2021, sa vle di sezon siklonik ane sa a poko fini, sezon siklonik 2021 an, fò w mete ladan l enprevi politik, nèg ki vle kraze, brize, boule, detwi, ki pa vle eleksyon yo, e fò w mete tou dè enprevi, ou ka gen tranbleman de tè, ou ka gen tsunami. Donk nan planifikasyon kalandriye elektoral la, konsèy elektoral la pral oblije reflechi pwofondeman nan tout bagay sa yo, e pou ke pa gen anyen ki gen enpak.